Se toutan m vin bare m la ansanm avèk telefòn sa la menm la, m ap cho. Li anndan. Se pa ki moun sa se papa? Mezanmi, kiyès sa? M pa konn nimewo sa non. Salut, salut. Oh, oh. Wouyy, moun nan gentan pèdi nimewo, gentan. Moun nan twonpe nimewo men l gentan ap di cheri. The story you are about to hear is true. Only the names have been changed. Only the names. Oh, ok. Oh, ok, kounya m wè kiyès. M bliye si m te ba l nimewo telefòn mwen dat sa l pa t janm ekri m. Mezanmi! Mesye sa genlè pral mete m nan gwo pwoblèm avèk tonton m lan wi. Nadine! Mesye, Bondye papa. Mesye sa genlè pral mete m nan gwo pwoblèm avèk tonton m lan. Silteplè ou ka tèks mwen pito paske m pap ka pran apèl la. Pa rele m paske tonton m la m pap ka pran apèl la ok. Nadine! Nadine! Wi. Sista. Wi. Bon dat m ap rele w anndan an la ou pa janm reponn. Tann dat w ap rele m anndan an. Ou konnen granmoun nan ap dòmi ou pa sipoze fè twòp bri. Ale non. Kòmsi m kiche w la? Li pa ri m pa ri non men bagay la. M sot nan kiche w la pandan m ap reponn nan telefòn nan. Imajine kiyès telefòn mwen sot sone. M pa konnen paske m pa menm konnen w te gen telefòn. Kite papa m konnen w gen telefòn se anndan. Kounye a w ap di m li sot sone anndan. Ebyen al ouvè bouch ou al di l m gen telefòn. Al ouvè bouch, ebyen si l ap sone l ap konnen kanmenm. Bon l ap sone. Bebe a pa men sou silans. Ebyen m te mete sou silans. Pale, pale. Ban m di w. Imajine kiyès ki sot ekri m. M pa konnen. Fòk kè w ta kontan. Poukisa la? Lovely. Lovely, ou jwenn nimewo l ou ekri l. Osman jwenn nimewo l li ekri l. Hey, an pale de Lovely. Kote w te rekonèt Lovely? M tande w Lovely, w Lovely, m pa janm konn anyen de Lovely. Mwen renmen konnen. Ou sonje mesye lè nou t al bò krèm nan, m te ba l nimewo telefòn mwen? Mesye. Wap souri. Genlè Pale, pale, m pa gen anyen nan zye m. Mesye, li fèk sot ekri m. C'est incroyable. M pa ta. Nimewo a? Wi, li te gentan pran nimewo a wi. E kisa l di? Konsa èske m ka zanmi w? Ben, m di pa gen pwoblèm. Men li menm ankò. Kisa l di? Men telefòn nan sou silans. Mesye, byen ke w kontan konsa. W kriye tonton. Bon, li di m konsa, èske m ka reponn ansanm avè l la kounya? Rakonte l. Se pa ladan l, pa gen kòm. Son, kòman pou nou fè rakonte l la? Bon, kòm m deja grangou la, m prale nan yon lunch, m pral di tonton m konsa m grangou, m pral achte yon lunch pou mwen. Ou wè lè papa m mete w deyò isi a? M pap di anyen pou ou. M p ap di anyen non. Kounye a, ok, ou ba l aksè pou li pran nan telefòn, li ekri w. Li rele w. Men kounye a, ou mande m pou nou sòti ankò. E ou menm ti kontantman sa a ki nan. Antouka, si m ap byen panse l, m ap ba w nimewo Lovely a. Pandan nou sòti a, w ap tou rele Lovely pou mwen, sèl kondisyon sa. Ou pa dakò, m pa ladan. Ebyen ok, m a gentan pale ansanm a Lovely a, ban m. Non. Ayayay, ebyen an nou ale. M pral voye adrès la pou li kounya. Epi tou. Adrès, adrès ki kote? Ou konnen li pa konn bò isi a, fò m voye adrès pou li pou nou kwaze yon kote nan lòt jan. N ale! Di m. Ann ale. E si rantre bon mwen anndan ya? Gen lè ou mal ke Lovely, se an verite se enkwayab. Lovely, bon Lovely pa konn fè sa konsa. Lè fini ap plede di se li ki rat rat. Wè Lovely, se te Lovely ki t ap fè m sa. Sa m fè on pakèt mache, gad kilè l ye la. Lovely pa bon. Lovely pa bon. Ou kat fwa pi mal ke Lovely. Lovely pa konn kite m pale a ti gason non. Silans. Mwen pa bon wi Senyè, mwen pa bon. Ann ale tande Nati. Ale, mwen mande 9 8462. Ou pa mande? Mwen menm ki pou mande tou? Mande, tou sa m ap eseye rele l. W ap eseye rele l. Mande sa w vle a pou n ale di m. Mesaj. Ou pa fouti di m se li menm paske li ba nou foto deja. Foto sa pale la. Sa m ap pale. Lovely, si se te Lovely, tout moun t ap di mal, Lovely pa bon. Oi. Oi, boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Você tem lanche? Temos sim. Eu gostaria um de presunto, por favor. Tudo bem, vou pegar. Um hambúrguer aqui dentro. Tá bom. Obrigada. Por nada. Você está no telefone. Aqui, ó. Tava pronto já? Já estava pronto. Tá bom. W ap kanpe la osman nou prale? Ou pa ka jwenn li, kite l. Ou pa gentan wè l ban nou foto, ou wè misye sa se bagay serye. Kite l moute tèt, kite l pa bon moute tèt nou. N ale mwen. Non, lè m rive lakay la, m pral jwenn avè w. Ou gen. Ey, kote w pral la, ou pèdi? Mwen menm ki nan telefòn mwen pa. Yon foto konsa pou m pa ta pèdi. Pa voye yon foto konsa. Pa vin di non pitit la non, pa vin di non pitit ankò la non. Sou sa m pran ankò la, pa vin di mwen pitit. Bonswa mesye, ban m di yon ti pawòl. Ou wè si jodi a se bouch mwen pral fè pale, piga n pa kanpe m, paske wè m tounen anvè. Si jodi a e bouch ou pral fè pale. Ya, paske se sa yo itil sèlman, m pa bezwen wè l non, se sa yo fè sèlman nan vi yo. Ou pa abitye fè bouch mwen pale. Men se sa nou fè sèlman. Lè sa, kote nou prale? Depi nou wè bèl timoun, tèt nou cho. Antouka. Silvouplè, mesye. Men mesye a di m poze m ankò. Ou wè m gen pwoblèm? Monchè, wè m tou nève nève m la. Si w gon bagay w ap di, di l pou m ka al fè wout mwen tande. Di m kòm se m gen telefòn. Mwen menm ki gen telefòn, m di w ou wè m bay tout moun nimewo telefòn mwen? M pa bay tout moun nimewo telefòn mwen. M fèk vin ret nan zòn. Bon, m pa vin ret nan zòn nan. M ap fè ti tan nan zòn nan paske m pa moun k ap viv isi. Ti ale. Mesye di sa w bezwen Tout sa k sou mwen e pou mwen epi ou pa konnen m, ou pa konnen m tou. Mesye, m pa vin kanpe la pou ap fè pipa nan titi nan tèt mwen. Kisa w vle? M bezwen nimewo telefòn ou paske m bèl timoun m vle genyen w. Di m gen mwen tande. Kòman mesye a di koze a? Ebyen ba ou li nan, li vle genyen w. Ale al jwenn li. Pi. Non, e pa konsa, cheri. Lè nou wè pitit fi moun nan lari, nou pa konn kòman l fè nan lari, kòman l pa ye, epi ou nèke patou. Gen lè w pa ou twòp pou mwen, mesye. Poukisa w pran? M pa fè sa. Mesye, eskize. Pa touche. T ap tou plat ou sou kabann. Poukisa w di m t ap tou plat? On timoun mwen ye, cheri. Ann wè, ban m nimewo telefòn nan, paske m deja, m pa abitye a zòn nan. Dabò m apye tou, machin mwen jis anlè a. M ap fè ti mache nan zòn nan. Mesye, lè konsa, nou pa ka rete nan lari, nou gon granmoun ki tèlman siveye nou byen, nou pa ka rete nan lari. M te antrave, li te papa m te di l te, li te. Mwen, monchè, pa fè sa, jis ban m nimewo telefòn nan. Mwen, mesye. Oh. Ki lanmou lanmou sa ye la? Sa jodi a wè mwen. Pa fè sa, lè m ka wè w jodi a, mwen renmen w. Ebyen, ki lanmou lanmou sa ye? N ale, n ale, n ale. Pa fè sa, cheri, ban m yon repons, di w m renmen w, kisa m fè? Non, sa plis ke yon lanmou anraje fou. Wi, m gon lanmou anraje menm, pa fè sa. M gon lanmou anraje. Lanmou pa w la, li depase limit. Pa fè sa. Èske m gon lanmou pa depase limit, son bagay, son fè mwen mal. Poukisa dèske w wè bout pantalon, sandal, bagay, pantalon ap tonbe sou mwen, petèt se sa w wè. Byen petèt, paske de moun sa yo. Bon, m al depoze w. Ou depoze m, m ti tou pou la. Menm tonnè kraze m, m ap swiv nou, m wè konn kote nou rete. Tonnè boule m, m ap swiv nou. Medam, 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 fon ti poze. Kèt, mesye, ou dèyè ti. Poze w. Kisa w vle? Tout tan w pa ban m nimewo w la, m p ap janm depoze w. Mwen m ap di m poze m nan, ou di m sa plizyè fwa. W ap kite machin mwen jis anlè. Sa fini gwo gonm, gwo soulye. Enben se gonm sa ki pral tounen yon chifon m ka efase w. W ap sezi wè sa. E gonm sa. Mesye, silvouplè, tounen pou mwen. Paske m pa ta jwenn nimewo sa, m pa antre lakay ou. Ou bezwen pa m touye m? M ta prefere pa vwayaje. Mwen ka fini m ta sipoze vwayaje. Pa vwayaje. Wi. Wè m di sa. Fò m antre lakay ou kanmenm. Soulye w pa wè tèt ou. Enben se soulye sa ki pral nan pye w la. Nan pye kiyès? Nan pye w. M vle wè pou m mete l. M ta renmen wè sa. Rele papa w. An verite, nèg kraze m ap antre anndan. Medam, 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 poukisa tout bagay sa? Poukisa? Talè, medam, medam, talè, talè, talè. Sa k pi enpòtan, m gentan konn kote nou rete. M gentan konn kote nou rete. M ap tcheke nou. M ap ranni tankou bourik, tankou cheval. Iiiion! M di nou sa. M ale. Talè, bon m al wè si cheval de pye ale. Mwen pa wè limyè l. Kounya m pral pale avè w cheri. Ou wè kòman w fè yon bourik de pye vin ranni devan kay la la? Talè, mwen menm ki fè sa. Sa pa t janm te rive toutotan sa. Talè, e mwen menm ki t al met mesye a kanpe kote l te kanpe a. Lovely, si se te Lovely, yo ta gentan ba l tout chay pote. Men mwen gen lè 10 fwa ke Lovely. Ou vin fè yon bourik de pye vin ranni. Lè fini, li tounen li tou mal konnen si se konn jòj. Gen lè pa kòman nan mizè. Se pa Ayiti w ye la. Se pa Ayiti m ye. Ak konn jòj. Talè ou pa nan tout man. Lè fini al gade nan fenèt la pou wè si papa m pa leve paske jan bourik sa ta ranni la. M al gade si papa m pa gentan leve la. Mwen m gen lè pou sa fè yo mete m deyò nan kay isi a. L ap dòmi. Bon sa w pale fò konsa tou menm. Mwen pale fò non. Avan yo m antre a 8 è nan kay la papa m rele tati li di m mwen antre a 2 zè di maten. Imajine w pou mwen kounya m ap antre a 22 zè. Sa w panse? Granmoun lontan sa yo pa konn lè pitit. Ann ale, ann ale. Li pa konn sa. Ou bezwen fè l touye m. Ann al pran m. Apa w kite l la? Mwen, timoun ou ye, timoun ou ye ou ki te konn bagay. Ay ay ay, fò m antre lakay mwen. Fò m antre lakay mwen. Yeah man, sa w fè la man? Tenten mesye. Sa w fè la man? Bon, ou pati kite m lakay la pou kont mwen. Met chita papa. Chita non men, bon m kite w lan kay man, ou pa konn zòn nan, ou pa konn anyen nan zòn, kounya e te si w pèdi. Ah bon, se pa yon sòti pou kont mwen menn, di m non, w ap pede sòti pou kont ou, ou kite m nan kay pou kont mwen menn. Non, m t al regle yon bagay menn. Pa janm pa gen anyen ou pral regle. Depi lè m fèk desann ou chita la, wi, depi lè m fèk desann nan ou ye konsa. Depi nan otèl la ou kòmanse ansanm avèk mwen. Ou toujou gon bagay ou pral regle, pa vre? Yo, ban m di w yon bagay. Sa w fè la menn? Ann pa eseye, ann pa eseye. Sa w fè la? M gen m di w m gen m sòti avè w, poze m yon bras m ap tann nan menn. Ki brasè? Ou pa janm pa sou bras, gade yon nèg mesye. Yo mèt gen yon brasè ou fini. Ou konn fò m peye kay la menn, fò m peye tout bagay menn. Alò m pral di w ban m kòb kay. Pa fè sa monchè, mwen trè sevè wi baz. Ou sou kont mwen la wi. Tout sa w bezwen m sipoze ba ou li. Yo, ann pale bagay serye man, ann pale bagay serye. Ou wè m nan lari man, ou konn, pa tout bagay m di w man. Poukisa? E lè n t al bwè ti krèm anlè a man. Lè m t al bò ti granm anlè, de bèl, m te kòmanse esplike w sa, m pa t fin di w sa, paske m konn ki nèg ou ye, ki bagay m pa. Pale rapid mwen san m cho. Sa ou gen la? E mwen k ap pale avè w wi menn. Misye toujou prese. E nan bagay presyon sa w pa. E misye te gen de bèl timoun lòt bò. Lè w vire, ou konnen w toujou gen apèl w ap resevwa. Lè w t al pran apèl la. E gen de bèl timoun ki te parèt lòt bò a. Sa yo lòt bò. Lè m t ap bwè krèm nan, w sonje? M sonje w pale. E misye de bèl timoun. Misye m te pran nimewo telefòn yo. M te pran nimewo telefòn yo, men ou konnen. Sa yo, ou, èske ou te pale avè yo sou WhatsApp? Hein? Oh. M ap di la. Ban mwen foto, ban mwen foto. Ban m montre foto la. Atann la, m fenk parèt yon kote. Yo, m konn anpil moun. Petèt ou ka montre m foto a, epi aprè m jis m montre w kay la menm. Non monchè, tann lè m lè n kòmanse pale, m a montre foto. E pandan se tan m ap di w bagay sa la pa lò, pa pa mete kach nen tande papa. E ou menm kote pa w la? Men pa m nan nan pòch mwen menm. Sa kote w pa m nan? Non, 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 mi menm. Itilize l, tande papa. Fè pwen sou mwen. Ban m di w, montre m foto fanm nan mwen. Non monchè, m poko ka montre w. W ap tann monchè. Yo, ban m di w yon bagay. Ou vin isit. Se mwen ki pa al an afè avèk fanm. Non, m pa pran afè. Non, tande, gade. Ayisyen yo ye, Ayisyen yo ye, sa pa di anyen, monchè. Fè espò, tande papa, fè espò. Ou soti, ou vini, se mwen pou m moutre w beton. Non, sa. M kite w lan kay, men gade, sa w vin fè la, pwoblèm nan. Beton se siman dlo k fè l. Alo. Depi m ansanm avè w toujou gen apèl. M ap vin kote w cheri, m ap vin. Yo, bat baz, chita la, tann. M ap vini. W ap kite m la pou kont mwen toujou? Nou p ap ka. Non, ban m di w bagay, ban m di w. M ap mete w alèz. Non, m ap mete w alèz. Monchè, se adrès la yo te ban mwen. Depi anlè m ap mache la, frè. Depi anlè m ap mache, se adrès la yo te ban mwen nan zòn nan la. Men mwen, m p ap montre w, m p ap montre w non adrès la. E pa pèdi m te pèdi sèlman. M aprann sa, m pa ka, m rete bò lakay mwen, m ap vini, m ap vini, m ap jere. Bon, e sa pa konn gen Ayisyen k pase? Non, non. Se sèlman Ayisyen k pase nan zòn nan. M dakò di w m pa nèg zòn nan. A ben sèl ou k Ayisyen? A ben m ap chita la m wè si m jwenn yon Ayisyen petèt m a. Yo, w ap vin jwenn mwen la oswa m. Non, si w pa wè mwen t ale. M pa di w men si w pa wè mwen t ale. M ap vin jwenn w lakay. Ou kòmanse demake m anpil. Non, m pa demake m, m ap vin wè jere sa. Hein? M ap wè jere, m ap wè jere sa. Sa bèl. Mesye, nèg la pran m mesye, nèg la resevwa m lakay li, li pa janm sòti avè m. Avan yè la, pandan l al mennen m al bwè 2 ti krèm, mesye jwenn 2 ti ayisyèn, li te vle pou m te gentan ba l nimewo telefòn nan mesye. Li te vle m te gentan ba l nimewo telefòn nan. Bon, nan zòn nan la. Se nan zòn sa la. Oh, frè pa m, non, non, kòman nèg ye? Non pa m se Evens. Non pa m se Lisner. Premye fwa m wè w nan zòn nan. Monchè, ou konnen se pa, m pa gen anpil tan m ap viv isit la. E se yon kay yon patnè, yon zanmi m, yon zanmi m, frè pa m. E ke m vin fè de kèlke jou isit la la. Men pou ki kote w sòti menm? E m sot yon lòt peyi. Yon lòt peyi m sòti e mwen vin bò isit la la, wè sa m di w la. E m se misye ki resevwa m. Depi lè misye resevwa m lan, misye pa janm mache avè m. Depi misye te pran m, li mete m nan otèl. Annik mete m nan otèl la, li gen telefòn li sone. E konsa misye fonksyone avè m. Depi l avè m, telefòn li toujou ap fonksyone. Baz, fò w veye w papa, ou ka pran nan raketè bò isi a, zòn nan pa jwe non menm. Monchè, e semèn pase a misye te sòti avè m, nou t ap pran yon ti krèm bagay sa yo. Te gen 2 ti ayisyèn, 2 bèl timoun. A di w konn. E lè nèg lib, bagay sa yo, 2 bèl timoun, yo ban m nimewo telefòn yo. Yo di m se nan bon pastò. Men m t ap chache sou GPS la, bon m pa konnen, mwen m pa ka jwenn kay la. Ah, non, bon pastò la, m sonje, m pase nan ri sa, men m pa, ri sa pa twò ikoni pou mwen non, men bon pastò la pa, pa twò lwen la. M fèk jwenn misye chita la wi. M fèk jwenn misye chita la, pandan nou ap pale la, li vle pou m te ba l nimewo telefòn moun yo, avèk tout adrès la. Nèg sa mwen m pa fè l konfyans menm! Ah men baz, kòm mwen se an pasan m ye, paske m pa abitye avè w, paske ou konnen bò isi a moun pa twò fè konfyans konsa. Non, se ayisyen nou ye, se kreyòl ou pale, m pale kreyòl. Oh, non pwoblèm, ou ka ede m monchè. Non, anben jere may ou baz, m pap ka ede w nan moman sa non, m pa konn bon lòt. Paske m santi swe. E Johnny ki t ansanm avèk mwen la, misye ale. M ta ret tann li. Men kisa m ap fè? M prale. M ap tounen lakay mwen, m pral rekonfòme m ankò pou m ka ba medam yo yon sipriz. E Johnny panse li kite m la, l ap tounen vin jwenn mwen la, m gen m pran zòn nan nan men l. M pa prale non, ban m tounen m ale. Alo? Wè m pa nan telefòn ou menm. Oh, mon amour, mon amour, sa k ap fèt cheri? Anfòm? Mwen la. Alo, sa kòman aktivite yo? Gade kilè a m pa janm tande. Ah, ou menm m pa tande. Non, bon, m rele w, gade telefòn ou. M gen yon telefòn, m ap pede rele w m pa ka jwenn li. Bon, m wè w lage m nèt. M wè w lage m nèt. M konnen w se fanm chans mwen. Gen yon ti lajan m vini la, papi. Men bagay, men bagay. M bezwen kòb pou m al fè cheve m, fè zong mwen, zong mwen lèd. Men m pa gen, kòman w di bagay la? Kòman w di? Bon dyaspora w ye. Pa fè m bagay konsa. Men bous ou. Ban m lajan, ban m lajan papi. Se bon, non men yon dola m ap ba ou. Wi, anpil dola m bezwen. Mwen kenbe 100 dola sa men. Avèk sa konn ti. Avèk sa w fè cheve, w fè cheve a? M pral fè cheve a. M pral fè m bèl. Bon bagay. E zanmi w pa manje. Toujou wè w pou kò. Non, kòmsi e pa pou mwen, toujou wè w pou kò w. E pa pou mwen. Ou se pou mwen gade deja si m fè de. Ou pale avèk cheri. Kòman zanmi w la ye? Ki zanmi sa? Gen kèk jou m ap wè w pou kò w, sa pa di m pwoblèm ou gen avè l. M pa gen avè l, men m pa konn ki zanmi w ap vin mande m. Ou pa pran nouvèl. E fanm Okap m ye, devan nèg mwen m pa nan zanmitay non. Non, ou pa ka. Depi m tande mawon fanm m pa bezwen ni pili pran. M pa konn pa ka Di m pale avè l, ti tèt la byen bèl, li di la. Kounya m pral fè zong mwen. Jan zong ou toujou bèl, kòb la twò piti cheri. Li twò piti, sa w ap ban m ankò. Nèg ou mèt nèg yo mwen fatige. Si w gen kòb la ou mèt pran l nan men pòt mwen m ap Bon, ou pa ban m kòb m peye machin mwen. Pa pwoblèm nan. Ou fin deboure m reklame epi. Ou wè bous la blanch ou wè. E ou lè w konn ap deboure m yo. A di ou pran 200 dola nan men m? Blanch. Kouman l peye? Chaje. Men pa gen pwoblèm cheri. Apre sa kilè n ap wè? M ap rele w, n ap pale. Enben ok chouchou, pòte w byen. Dakò. M ale. Yon ti plimen moun nan ban mwen nan otèl yo kounye a pran 200 dola nan men pou zong pou pou cheve. Mwen m pa konn plimen plimen an pran di m kanpe sou li. Pase lòt ti fanm lepè a, fò m deplimen l, lepè a visye twòp. E machin lepè a, lepè a, m mande si gen machin pa vle, depi l gen machin, m ap mande l ap prete m machin, m ap plane machin nan, epi l pa kwè. Kote lepè a antrave? Fò m voye kout la. Kòmsi di non senp ou gen telefòn, ou ka pran randevou a moun jan w vle, epi kounya pou pa wè met pantalon chire sa nan anndan bout kay papa m nan. Bon li pa di m anyen li mete. Li pa di w anyen, sèlman se lè l mete w deyò. Ou pap mache di e tonton mete w deyò non m konnen nou. Mwen menm map swiv prensip yo wè ou wè kòman map pran bri e ou menm ki pap swiv yo menm nan. Ah wap swiv prensip yo jan mwen la. Kisa m te di nou ki menm? M kòmanse nan jije m tou, m konnen nou wi. Pa gen moun ki vle wè m. Yon jou n ap anvi wè m sèlman, sèl sa m ka di nou. N ap anvi wè m. Non men m pa ka di w pou konfòme w jèn timoun yo w ap met yon pantalon chire konsa pou di m o si m Bon tonton m pa di m anyen. Men fò wè pantalon se pa pantalon pou mete. Bon e anndan kay la m ye. Anndan kay la m ye m pa sòti avè l. Li pa rad pou mete di m fòk ou pran fòm kò w, konfòme w. Ebyen ban m yon jip. Ban m jip la menm wi, w pap pran l kilè w bezwen l la? Kounya la. Antouka m gentan fatige. Sa w genyen? Ann pale de randevou a e ou pral chame kou ankò? Hum. Sa w enterese konsa? M pa enterese. Bous e ou menm ki te kwi santi w pat menm konnen la. Se pa enterese non. Ou wè sa enterese ou jis Yon moun ba w yon randevou, ou ta pral wè a moun nan, sa pa anyen. M pa, depi lè a, li pa ekri m toujou. Ou wè son mantè l ye, ou menm ki t al kwè ladan l, ou menm ki te pi mal. Bon, pa kouri di sa, kapab ka gon enkonvenyan ki fè moun nan pa vini. Enkonvenyan machin avèk yon gwo mesye nan lari ki vin ranni devan kay mwen sa pa t sifi sèlman, ase. Se tou, gade sijè sa toujou. M pa dòmi non, tèlman m ap panse a bagay sa. Si m pa t sòti pou m t al wè avèk. Kote m liv la di m. Ki pasaj ou t ap li la? Nadine! Gad papa. M ap swiv ou lontan la wi. Ki randevou m tande nou te pran? Ki randevou? Pè Nadine, èske pa li ki t ap pale tonton? Ki randevou m tande nou te pran? Se pa t randevou papa. E randevou m te gen avèk Tati. Tati? Pou t al nan legliz la. Lè fini, ki reyinyon n ap fè la? Nan lakou a. M pa di nou se andedan lakay la pou nou chita. Lè sa a, m pase nou andedan. Randevou, pase nou andedan. Gen nan nou. Konnen nou pa konn ki moun m ye tande. M tande, m tande randevou. Gen nan nou konnen n ap vin gwòs. Nan manman dedan kay la. M tande randevou. Ou pa wè yo kite pòtal la tou ouvri. Tou ouvri yo kite pòtal la wi. Y ap pale de randevou, randevou. M tande, m tande randevou. machin sa. Frè m, ka ede w, kouman w ye? Anfòm wi la, frè. M gon ti pwoblèm la. Kote yon adrès yo ban mwen la, m pa, kòman, OH yo nan televizyon an. Ki kote adrès sa ye la? Anben, jan m wè w la, se nan riyèl la ou rete la wi, ou te bezwen yon moun? Non, paske m wè w kanpe nan baryè a, m di jis kanpe pou mwen. Men jan m wè w la, ou sanble w pa nenpòt ki moun. Se la menm ou ye wi. Avan tou, m se yon biznisman. M ap viv isi. Ok? M ap viv isi, apre m gon mwa isi. On mwa? M gon mwa isi. Men, kòman ou fè konn riyèl sa, ou gon mwa? Se jou JPS ou vini? M pa sonje non. Patnè se, m pa sonje non. Misye te di m se bò sa li rete, men m pa sonje, m pa sonje. Men ou bezwen? Jean Claude, m kwè. Jean Claude. Non, m rekonèt Jean Claude, mwen avè l nou toujou chita ansanm, nou n ap bwè ti tafya an nou. Paske m vann machin, m vann tout bagay sa yo. Ou vann machin? Rete. Anben, lòt semèn nan la, ou ka ban m katon, ou pa bon ti dlo, yon ti kafe. Non, m pa bwè kafe, non, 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 non. Fon ti rantre non, paske jan m wè w la, ou pa nenpòt ki moun. Pa gen pwoblèm. Ou mèt antre. Mezanmi, rete. Ou wè pè a? Wi. Ay sa bon, ban m ti dlo a m bwè non, m ap tann li. Ou chita isit, ou mèt chita, non, chita isit pito. Paske e lakay granmoun ou ye la wi. Ou te fè on mwa ou gen depi ou vini ou di. On mwa m ye isi. Men, nan peyi lòt bò kote ou ye a, yo pa bezwen kèk moun ki bezwen vwayaje tou. Bon, ou konnen, depi pa gon peyi, depi ou bezwen vwayaje ladan l, ou pran chans la, ou konnen, bagay yo pa fasil. Men ou poko prale? Non, m ap fè on mwa isi. M gon mwa depi m ap fè on mwa ankò, m ap fè isi. Men konbyen lajan ou pa fè m jwenn yon machin? Bon, pè a, e biznis lan petèt m ka, sa pa grav. M pa bezwen. Se bagay m fè tout tan. Tann non, m gen Nadin la, m ap fè vit. Nadin! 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 Kiyès ki Nadin nan? Pitit ou? Pote yon ti dlo pou yon etranje ki vin wè m la. Jean Claude menm menm, dèfwa li toujou konn pase la wi men. Men ou pa gen machin la wi. Bon, m bezwen yon machin nèf. Pase ou konnen. Ki jan de machin ou fè paske, e ki jan de machin ou bezwen eskize, ki jan de machin ou bezwen, tout sa paske ou konnen. Ou wè nou. M vann Mercedes, m vann Nissan, m vann Mazda, m vann tout, tout. Non, Mazda, m pa. Ansyen, nouvo, m vann tout. Se paske se granmoun m ye. Non, sa pral depan de lajan. Non, m pa gen pwoblèm, paske m gen Nadin la, li travay anpil wi. Menm si m ba w yon machin pou 2, 3 mil de dola, e kado m fè w kado l. Wi, men m gen Nadin ki ede m anpil tou, menm pou machin nan m pap gen pwoblèm pou m ka peye machin nan. Machin nan mete, li mèt te nèf, se yon machin 2021. Men papa achte l pou li, men si mennaj li, eskize si m di sa, m alò m pa konn si l gen mennaj. Non, Nadin, bon bagay sa yo, bon bagay sa yo, e pa ou ki t ap antre nan bagay mennaj Nadin. Non, prensip. Non, men m di w Nadin travay anpil, men ou pa, ou. Papa. Nadin! Sa w gen? Mete dlo. Non, je gaz, poko, poko. Nadin, kote dlo a m di w pote bay mesye a? Se pa w pran dlo a ou lage atè a, Nadin? Sezi ou sezi? Non, papa. Bon, Nadin, se konsa m leve w, se konsa m leve w, Nadin? Pa fatige w, pa fòt li, pa fòt li. Sa ka rive, pa fòt li. Pa fatige w. Pa fòt li. Nadin! Paske m wè l fè yon fo pa la. Fo pa? Men isi a pa gen la pou fè fo pa. Nadin, se. Ay pran twal, vin netwaye dlo a. Andedan Nadin. Pase pran twal. Fè vit. Pa fatige w, pè. Men i fè m wont wi. Paske depi nan karaktè w, ou pa nenpòt moun. Nadin pa ta fè. Mezanmi, bon, kote w achte ti bagay sa yo? Ou konnen, pè. W ap vann de twa pou mwen, paske jan m wè w la. Men ki laj pitit ou ye pou la, eskize m? Li gen 17 an. 17 an? Wi. Lapwa gen 17 an. Ah bon? M wè l pa li byen devlope. Wi, li devlope anpil atje. Papa l travay anpil pou li devlope isi a. Se sèl ou gen, pa vre? M gen sèl li, aprè sa m gen lòt ti piti la ki soti San Paulo. K ap ede l nan kay la. Men si m di w yon bagay, sa p ap deranje w, pè a? Wi, men ou ka, nenpòt moun ka ban m yon konsèy. Monchè, m gon pwoblèm, men petèt bon, ou gran pase m. Mwen menm s on, devan m s on timoun. Ok, se m ap travay lontan, ok. Pou kou, kòmsi, m ka mande w de konsèy, paske pou. Pou kou m pran nan afè bagay fi, ok, m te toujou di m ap chèche yon moun kòmsi k ka konprann, ede m jere sa m genyen. Sa vle di, ou vle di m. 3 an, 4 an, depi m bay bagay sa yo, m pa gen chans. Pou mwen, m panse se chans m pa gen nan bagay sa yo. Ki konsèy ou ka ban mwen? Ki konsèy? Sou moun ki fè wè dèyè. Si misye te vin nan. Ki mesye? Ey, ki mesye? Bourik ki te vin rani nan pòt la deyò a. Bourik la. Ey, men tifi a fè m trangle. Bourik la, li la. Li fin wè. Gade nan fenèt la, nan fenèt la. Wi pè a, pè a, di m non. Wi, e se jan m di w lan pè a. Bon, ou te kòmanse esplike m, e ou gen yon fi ou te avè l konsa, e pa sa w di? Monchè, l fè m pase m vann tout sa m gen, kounye a m vin sanse m rekòmanse, men chans mwen m rive jan m te ye an, men m rive. Bon, poutan m pi wo pou mwen. Paske li t ap detwi m, l ale, poutan se yon byen l fè pou mwen. Li panse l fè m mal, li panse l fè m mal, men l pa fè m mal. Poutan se yon byen l fè pou mwen. Sa vle di kounye a la jan w ye la ou pou kò w? M ap viv pou kò m, 4 an m ap viv pou kò m. Ou pa konnen ou gen dwa gen yon moun nan vi w, moun nan panse kòmsi l pran tout sa w genyen, li fè w mal, poutan li pa fè m mal, se yon byen l fè pou mwen. Men jan m wè w la frè, jan m wè w la pou fè 4 an ap viv pou kò w, ou gen pwoblèm. Non, sa, non, m pa gen pwoblèm. Men kòman w fè fè 4 an, jan m wè w la, ou san bagay, twazyèm Bondye wi. Non, non, m pral di w yon bagay, m p ap ba w manti. 4 an, m p ap di w kòm fè 4 an kòmsi m pa lon, kòmsi kòm m ta di a m pa fè ti dezòd. M fè ti dezòd lè moun nan vini, m jis m ale oubyen m al nan klèb, men se pa vakabon w ye pou sa. M pa vakabon pou sa. Anben, men sa w ap fè. Men fò m bay kò a, Men sa w ap fè. Kò a plezi. Ou te ka pita mwen tou. Menm de lè ou gwo nèg paske ou sanble ak twazyèm Bondye. Non, m pa renmen. Kite nimewo telefòn ou, mwen avè w na va pale. Men sa m ap fè, m se yon biznisman, men sa m ap fè, m pa ka kite m ap ba w kat mwen. Ok, w ap sèman. M ap ba w kat mwen, nenpòt sa w genyen, nenpòt sa w bezwen fè, rele men m la pou ou. W ap ka ede m tou? M pa gen pwoblèm ditou ditou avè w. M te di m t ap vann yon machin, pè a, m ap fè w yon sipriz. M ap fè w kado yon machin. W ap fè m kado machin? Wi, m ap fè w kado yon machin. M ap ba w kat mwen. E avan tou, mwen pa panse m bay anpil men kat mwen, kèk kat fini. Tou nèf, 2021 wi. Menm si w te bezwen 2022 a, m ap ba ou l papi. M pa gen pwoblèm sa. Yes. Bon, avan pou pi fasil, kat mwen bagay, men sa m ap fè. M ap kite katon kredi m nan men w. M ap kite katon kredi m nan men w, ban m bagay m ap make telefòn nan pou ou. Non, men katon kredi a, ou mèt ban m nimewo sèlman, paske m pa konn kòman pou m itilize l, se Nadine ki konnen, men ou konnen m pa, Nadine poko lib. Ou mèt chache, ekri nimewo telefòn ou ban m, m va rele w, m a fè Nadine ekri. M pa mache avèk, m pa mache avèk plim. M gen pwoblèm m pa mache avèl. Ou pa gen plim? Fè m pa konn. Tcheke yon plim mwen. Ou pa, tann, tann, banm, tann mwen, m al chache yon plim andedan. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, yon machin wi. Atche! Tann mwen. Pran pitit sa m te m pap ranni, m pap ranni pou granmesi jan m te ranni devan baryè sa a, m ap kraze kay la. Pale m nimewo, ekri pou mwen. Epi nan m pou mwen pase, m près pa wè byen dèfwa. Answit, fasil, li fasil, ok. Anben. Ou mèt mete pou pale de nèl pa gen pwoblèm. Sa vle di, ou mete pou di nèg bab la. Nèg bab la, Esnel ajans. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Bon m di w yon bagay tou, mwen di w nèl. Ou konnen vrèman non pa m se Johnny. Johnny, Johnny ajans. Men Nèl la kòmsi moun yo rele m Nèl, Nèl bay men Johnny. Ok pou pa di m nan manti avè w. Johnny ajans. Johnny. Anben Johnny pa gen pwoblèm. E m ap rele w, m ap rele w, m ap pral ansanm avèk Didine pou m Nadine pou m ka pale avèk ou. Pase machin nan fò. Pè a, pandan se tan w ap pran responsabilite. Pase jan m wè w la, piga sèlman piga w ban m manti non. Pa pè. Gade m byen bro, m pa ka ba w manti. Ou pa ka ba moun manti depi jan w ye a monchè, ou pa ka ba, anben banm mete w deyò. Banm mete w deyò. Mezanmi, gade wotè la. Mezanmi, anben nan ti minit la m gen machin. Pa gen pwoblèm. Rele m wi, pa neglije. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm frè m. Anfòm, anfòm. Gen machin la. Derape anvan m wè jan w ap derape. Adje! Pa gen pwoblèm frè. Rete! Pa gen pwoblèm. N ap pale. Ok. Mezanmi. Hey, bon. Tchè. Ha! Yo di lè yon papa gon pitit fi vre ou ap byen bagay li se kanè bank. Bon gade kote m chita lakay mwen an, jenn gason an pote yon kanè bank, yon kanè bank ban m. Kounye a la, lòt semèn nan la m gon machin nèf. Anway, danse, danse.